Mwen salye nou. Jodi a m vin pale nou de chanèl Rutshelle lan. Mwen vin di nou ki valè kòb l ap fè nan views chak jou. Non sèlman n ap konn ki valè kòb li fè pa jou, n ap konn ki valè abòne l pran pa jou, n ap konn ki valè views li pran pa jou, e n ap konnen ki valè kòb yo peye l chak 1000 views. Jan n ap gade sa chanèl Rutshelle lan, li rele l Rutshelle Guillaume, li gen 105 K abòne e l gen 77 videyo sèlman sou li. Li te kreye chanèl la 17 jiyè 2012, 17 jiyè sa k sot pase a la ba l 8 an. Li gen yon total views sou chanèl li an ki se 10 881 238 views. Ebyen kounye a nou pral gade Social Blade li. Jan n ap gade an sa e Social Blade Rutshelle Guillaume nan, nou wè pa jou li pran plis 214 abòne. Nou wè pandan menm jou sa ankò, li pran plis 33 093 views. Sa e valè views l ap pran pa jou. E nou wè pou kòb li fè pa jou se de 8 dola a 132 dola. Sa vle di ke Rutshelle Guillaume chak jou l ap fè 132 dola ak chanèl YouTube li an nan views sèlman. Avèk yon pri de 4 dola pa 1K views. Si nou bezwen ki valè kòb la fè pa mwa, n ap pran se kòb la fè pa jou an ki se 132 dola a, n ap miltipliye l pa 30, l ap vin bay 3960 dola. Sa e valè kòb sa l ap fè chak mwa, prèske 4000 dola. Mèsi dèske w te gade videyo a, m ap di w si w te renmen videyo a ban m yon like. M ap di w menm tou si w renmen jan de content sa ou poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la paske pral gen plis videyo konsa. Randevou kase ak yon lòt chanèl. Bye.